Manmi cheri, m ap rive regle yon bagay la, m ap vin toutswit, oke man? Ki kote w prale? Tande bebe, ou pa bezwen eksite. M pral regle yon bagay deyò a la, yon patnè, m ap vini toutswit manmi cheri. Cheri, ou p ap sòti la, oke? Cheri, se ijan. Fòk m soti. Cheri, m bezwen l ijan, ou p ap sòti la, m di w. Si w bezwen m, pale avè m rapid paske fòk m soti. Mwen bezwen plimen. Oh bebe! Poukisa w sezi a? Non, men w fè m sezi. E pa yè swa m plimen w byen plimen cheri? Kisa w te fè yè swa la? Sa w te fè yè swa la? Ah, kòmsi m ba w de ke ou di kisa m te fè yè swa? Ah, de ti vire w te fè yè swa la, w panse w sa te ka reveye lwa nan tèt Nanou? Ah, kòmsi sa m te fè yo pa t fè anyen pou ou? Cheri, ou pa t fè anyen. Anyen w pa t fè. Ebyen, ou te santi w ta fè yon bagay? Ah ok, si se konsa ou mèt kite m soti paske m pap ka fè sa. Cheri m di w m bezwen plimen kote w prale. Cheri lage m paske m pap kapab kounye a. Oh gad on kaka, ou pa tande m di w m benyen plimen e pòt wap pran kote w prale. M pap kapab kounye a. Kouman w pap kapab la? M pap kapab paske m pap kapab, m di w m pap kapab si m pa kapab. Ki kaka sa cheri ann ale. Oh oh. Oh oh. Attends, attends, je vais éteindre la lumière.